Bonjou, bonswa, Facebook, YouTube, tout fan nou yo. Sa pral depan de kote ou ye, w ap tande nou la. Deja nou tout konnen deja, se atis pa w lan, zanmi pa w lan, konseye pa w lan dabò, Robenson Production. Apremidi an la, nou kay Matyèl, nan biwo Matyèl, Onatas Agence de Voyage. Ok, nou gon ti chita pale avèk Onatas la, n ap pase Onatas la ap salye w epi n ap tounen. N ap di bonjou, bonswa, sa pa depan a ki lè w ap tande videyo a, a ki lè w ap gade videyo a. Jodi an, nou gen konfrè nou Robenson Production ki avè nou nan kay la, nan ajans de vwayaj lan, tout moun renmen an, ki ta renmen gen kèk enfòmasyon de vwayaj la, kòman sa pral ye. N ap di bonswa Robenson, bonswa Facebook, bonswa YouTube. Robenson, n ap tann kesyon nan men w, dakò? Wi Mathiel, se yon plezi pou nou avèk ou nan kay la apremidi an la, ok. Deja nou konnen gen yon katastwòf k ap pase nan mond lan la, ok, ki se yon maladi tout moun konnen deja. Nou ta renmen w ban nou yon ti eksplikasyon kòman sa ye bò kote pa w atravè de maladi an. Bon, n ap di mèsi Wilson pou kesyon an, se trè enpòtan, e se yon kesyon k ap liye. Sèl sa ki trè enpòtan pou nou, si moun tout moun ap swiv, l ap gade nou, l ap wè nou gen yon bèl distans ke nou de a n ap pale. Nou pa gen mas nan men nou, se vre, men nou de an, n ap pale, nou gen yon bèl distans ke n ap pale. Se ke kisa n ap di kliyan yo, kontinye lave men yo, kontinye pwoteje tèt yo, se sèl mwayen nou ka stope maladi a. Dakò, n ap di mèsi a Robinson. Dakò. Ok, Mathieu, se enpòtan. Mwen menm osi, ou ka wè sa tou, nou nan bon distans. Ok, epi nou tou gen alkòl nou la. Detanzantan nou pase ti alkòl, ok. Kòm nou pa gen twòp moun la avèk nou, se nou de a sèlman la, men nou pase ti alkòl, epi nou youn ap pran prekosyon anvè lòt. Ok, mèsi Mathiel pou premye kesyon. Dezyèm kesyon nou ta gen pou Mathiel, ki se konpatriyòt nou, ki se zanmi nou, ki toujou sipòte nou osi. Nou ta renmen ou ban nou yon ti enfòmasyon osijè de federal, ki se imigrasyon an gwo, kòm anpil Ayisyen toujou konn imigrasyon, ok. Nou ta renmen ou ban nou yon ti enfòmasyon sou federal atravè anpil dosye Ayisyen ki te nan imigrasyon, espesyalman dokiman yo k ap espire, rezidans yo pou y al kouche tou sa. Nou ta renmen ou ban nou yon esplikasyon kòman federal ap fonksyone nan moman. Mèsi Robinson. Nan moman an, ki dènye enfòmasyon nou gen pou polis federal? Nan moman an, polis federal pa fonksyone 100 pou 100. Sèl si w gen yon ka ijan, ou ka jwenn rezilta a. Men, gen yon pwolongasyon yo bay, si w gen yon dokiman ki te espire apati mwa mas, yo otorize w ka sèvi avè l jiska mentnan. Dakò? E ou ka sèvi avèk dokiman sa a jiska mentnan, paske federal pa fonksyone. Men nou gen yon vil ke tout moun konnen vil pa nou se vil Manaus, nou gen yon ti, nou gen yon refijye an reyalite ki la pou l atande moun ki gen dokiman ki fini yo, dakò, ki ka al nan refijye sa a, ou ka refere w, ou ka ba w adrès lan, ou ka al nan refijye sa a, depi se yon ka ijan, y ap atende w. Men Brezil jeneral, aktyèlman la, federal li fèmen, federal li pa fonksyone, sèlman ka ijan ke yo pran, dakò, se konsa li ye pou polis federal nan Brezil, fwontyè fème, fwontyè yo poko ouvè jiska mentnan, dakò, nou gen vil k ap fonksyone nòmal, men kanta pou federal, li poko fonksyone, se e se federal ki tout travay la, dakò? Mèsi. Ok, bon, anpil mèsi Onatas, paske mwen menm, mwen te vrèman ap doute, ok, de dokiman, paske lè w nan peyi an, rezidans ou ap fini oubyen w ap vire san dokiman, se yon bagay ki vrèman di. Menm si Brezil pa menm jan a lòt peyi, pou moun w antre ladan ni, jan li a jan l pa ou vire ou fè tout sa w vle. Men dokiman enpòtan. Ou pa konn kilè w ap anvi kouri retounen Ayiti, ou pa konn kilè w ap anvi fè kèk lòt bagay enpòtan. E nou di w mèsi Onatas, bon, n ap pwolonje. Lòt bagay nou gen pou Onatas, ki se yon kesyon ki vrèman enpòtan, ki se yon bagay nou konnen anpil moun ap tann, ok, anpil moun ap tann. E okou de pakou ke nou fè, okou de kote nou pase nan Manaus, nan Brezil antyè, e nou konnen Matyèl, ajans de vwayaj Manaus, se youn k ap ban anpil sèvis, ok. Matyèl se youn k ap ban anpil sèvis. Bon atendimento, tikè w fèt nan lè, ok, pou viza, pou tout bagay, vwayaje avèk timoun, nou se youn k ap ban anpil sèvis, ok. Deja, tout moun konn sa deja. Kisa nou ta renmen w fè pou nou, ta renmen w di nou, Matyèl, ajans de vwayaj? nou ta renmen w ban nou yon feedback, paske gen anpil moun k ap voye moute, mezanmi, kò p ap tounen kilè sa, kò p ap tounen kilè sa, kò p ap tounen kilè sa. Non, Robinson pa aksepte l. Ok, Robinson pa aksepte l. Menm jan tou dènyeman la, te gen anpil rimè, kò pa bezwen viza, kò pa ki sesi, kò pa ki sesi. Non, nou pa renmen manti an, nou renmen bagay yo fèt 4 sou tab. Nou ta renmen w di nou an gwo, Matyèl, kilè ou prevwa, kilè ou konnen, oubyen ki feedback ou konnen sou retou OPA. Mèsi Robinson pou kesyon an, se yon kesyon m te renmen tou, ki trè enpòtan pou nou. Pou kesyon Copa, Copa pa bay yon dat fiks. Nou gen mwa dènyè Copa te di ke l ap tounen 23 out. Se pa twò lontan, li rechanje l ankò ke l ap retounen 4 septanm. 4 septanm, ok. Mwen kwè tou tout moun ka gade li nan konpitè a la, ok, ke se pa pawòl pa nou. Ok, Matyèl fè w konnen la, Copa tou dènyèman li te gen 23 septanm. Men kou li te gen 23 out, men kounye a li gen 4 septanm. Ok. Se pa pawòl pa nou n ap bay. Ok, se pa pawòl pa nou n ap bay, se jan nou wè l lan, n ap kontinye. Pa gen yon dat egzakteman ke l gen pou l retounen. Men sèl sa n ka di moun k ap tann Copa yo, se ke se un peu de patience, paske nou konnen konpayi a se li ki responsab Amerik Latin nan. Dakò, li pa ka fè bak, sèlman m ka di moun yo un peu de patience. E an koulis mwen tande w te di nou de kesyon viza. Bon, m pap ba w manti zanmi m, m te toujou, kliyan yo rele m chak jou, yo te trè etone pou dosye viza. Men mwen menm m te toujou konnen, m te toujou konnen pou fè eskal nan yon peyi, li pa ta sipoze bezwen viza. E yon lòt bagay pou n konn ankò, Copa se yon konpayi panameyen. Dakò? Se Copa ki deside fè eskal li Panama, se ke nou menm antanke yon vwayajè, nou pa gen oken pwoblèm, nou pa gen oken arevwa avèk eskal Copa deside fè a. Dakò? Nou pa gen oken pwoblèm avèk eskal Copa deside fè a. Se ke nou pou ryen nan eskal sa Copa fè Panama. Nou menm, si e pou nou, toutotan Copa te ka vwayaje dwat, se ankò mye pou nou. Men pa bliye zanmi m, Lamerik Latin nan se Copa ki kòmande l. E Ayisyen vwayaje anpil nan Lamerik Latin nan. Si w di Copa mande viza pou Ayisyen fè eskal Panama, zanmi m, Copa gran se vre, mwen garanti w nan 1 an 2 zan Copa ap an feblès. Sa m garanti w li zanmi m. Paske mwen bezwen w, ou bezwen Copa, nou tout nèt bezwen Copa. Si Copa bezwen nou osi. Dakò, si Copa pa la, li pa bon pou nou. An menm tan, si nou pa vwayaje nan Copa, zanmi m, mwen pap ba w manti, Copa ap echwe. Dakò? L ap se trè enpòtan. Dakò, mwen di mèsi anpil pou kesyon w poze. Ok, ok. Bon, apremidi an, tout moun konn kisa li ye deja. Se Robinson Production avèk Mathiel de Voyage ki fas a fas. Ok, ki fas a fas, k ap fè dè dispit, ok, k ap prepare kèk bagay. Ok, nou menm nou se youn ki pa renmen voye moute, nou pa renmen bay fanatik nou yo menm jan avèk kliyan nou yo, nou pa renmen ba yo movèz enfòmasyon. Nou renmen ba yo l nan bon sous. Pa lapèn pou n ap di yon bagay jodi epi demen ou wè se yon lòt, nou pa fonksyone konsa. Pito nou ba w yon sèl verite kan nou ba w san manti. Mèsi anpil Mathiel, mèsi pou enfòmasyon sa yo. Bon, mwen gen yon lòt ti kesyon ki trè enpòtan pou Mathiel la, paske nou menm nou konnen w se youn ki gen anpil gran, anpil, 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 anpil gran responsablite osijè de ajans vwayaj lan. E se si nou konnen w gen anpil kliyan ki ret ap tann ou. Ki kesyon mwen ta renmen poze ou Mathiel, ajans de vwayaj, mwen ta renmen ou di m konsa, paske pa gen moun ki konn kilè maladi a t ap vini, pandan sa ou te gen anpil biyè ki te fè met la. Mwen ta renmen w di m o debi de sa, o debi de tout kliyan ou, kòman w konsevwa sa, kòman w pale avèk kliyan ou yo, kòman w jere kliyan yo, ki stand-by yo genyen pou yo ta tann ou. Nou ta renmen w ban nou ti eksplikasyon de sa, èske kliyan yo pa fache, èske pa gen k mande kòb tounen, èske pa gen k ap doute de sa. Nou ta renmen w ban nou ti eksplikasyon pou di nou kòman tou sa ye, li t ap bon pou nou. Mèsi Robinson pou kesyon an. Pou tikè ki te fèt deja yo, tikè ki te fèt deja yo, m kwè nou, kòm n ap viv nan vil Brezil, n ap viv nan peyi Brezil, se ke nou pa konn pou lòt peyi, men Brezil, e kijan konpayi a pral responsab tikè yo, e li gen yon plas devan, li gen yon tan, yon dèle devan li, pou l remake tikè sa yo jiska 2021. Pou l remake biyè yo pou. Wè, pou l remake tikè yo san okenn pwoblèm jiska 2021. Nou pa konn si a chanje, si a chanje, men jiska mentnan, peyi Brezil mande pou Copa remake tikè yo pou l remake tikè yo jiska 2021. Sa pa depan de ki peyi ki gen plas. Dakò? Pa panse lè Copa di l ap tounen 4 septanm lan, depi l 4 septanm w ap ka gentan vwayaje. Non, li pa konsa. Dakò? Men 4 septanm konpayi a ap an fonksyon, apati de la w ap ka date tikè w, w ap ka remake tikè w. Nou jwenn gen anpil moun k ap diskite sou sa, gen moun ki te fè videyo deja, di ke konpayi a ap tounen tèl lè. Non, nou pa ka di l konsa, nou p ap di l. Ok, ok. Dakò, nou p ap di l paske nou pa si de dat la, sa pral depan kòman maladi a ap evolye nan mond lan pou konpayi a tounen. Dakò, konpayi a pa ka tounen konsa san maladi a pa gon, san pa gon bèl, yon bèl skal nan maladi an. Dakò, paske nou deja konnen moun ap anndan yon avyon ki deja fèmen. Dakò? E l pral antre nan yon lòt peyi. Ou konprann? Se li trè enpòtan. Tikè yo ap remake, men un peu de patience, dakò? Paske nou konn konpa li bon, n ap tann li kanmenm. Ok, ok. Wi, fan yo, bon, m kwè nou la, n ap tande, ok? Nou plis renmen bay verite a bòn sous ke nou ba w san manti. Se konsa nou fonksyone. Deja m kwè deba sa ki fèt lan la, osijè de travay Robinson Production ap fè, osijè de Mathiel, agence de voyage, pou nou menm nou mèt di se yon meyè agence de voyage anndan Brezil nan vil Manaus, ki prè pou l resevwa tout kliyan, pou bay tout kliyan sèvis, m kwè se meyè ajans. Ok, m kwè tout enfòmasyon sa yo nou ba w yo, m kwè y ap bon pou ou. Ok, se pa pou fè tèt cho, bay kliyan manti, moute desann, fè bri a se pa li ki enpòtan. Yon sèl verite plis enpòtan nan tout sa k fèt. Ok, Jan Mathiel pale, nou poko gen yon dat fiks ke Copa ap vole. Dezyèmman, tout biyè li gen, biyè kliyan yo te gen pou remake, tout ap gen pou remake. Ok, li di yon bagay ankò ki trè fò, se pa nan menm jou Copa vole a biyè yo ap refèt, se pa nan menm jou a moun yo ap vole. De la, biyè yo pral remake pou tout kliyan gen dat y ap gen pou yo vole, ok. E kisa n ap di w? N ap swete w rete la, rete branche, ok. Tout moun konn non kanal lan deja, se Robinson Production, ok. Toujou rete sou kanal lan, nou kwè tout bon enfòmasyon ki genyen n ap pote pou ou nan bon ti mamit, ok, nan bon ti mamit. Se pa voye moute a pou n bay manti sou YouTube lan konte. Men sa w ap fè a fè l klè, fè l pwòp. Deja anpil fan nou la ki konn kiyès ke nou ye atè. Ok, deja nou di mèsi, nou pa konnen si Mathiel li menm te gen yon dènye pwen final li t ap voye avèk fan, avèk kliyan li yo. Nou menm nou di tout fan nou yo, tout zanmi nou anpil mèsi pou atansyon ke yo te prete nou pou ti moman. Dakò Wilson, n ap di w mèsi pou gran jou sa, se yon jou ke nou pa t panse si n t ap fè l, ke li trè enpòtan, nou renmen li. Dakò, se trè enpòtan. N ap di pou yo toujou kontinye sipòte nou, paske nou konnen n ap bay bon sèvis. Depi w ap bay bon sèvis, ke nou fè transfè, dakò, nou voye si w ta renmen pran yon ti minit Ayiti, nou fè sa ou tou, ou ta renmen voye kèk dokiman pou fanmi w Ayiti, pa DHL, nou fè sa ou, dakò. E nou gon bon atendiment, dakò, nou gon bon atendiment, n ap di n mèsi, a la pwochèn.